Men se zanmi an, sa k te vin avè l lan. Ah, vwala. Ay, vin reponn. Mèsi madam. Mèsi, pa vre? Ou poko fè travay, men kounye a atè a, yon pakèt tèt gaye sou kabann w ap mache. M pa konprann. Ok. Ay, bon. Ou pa janm gen tan pou mwen. Menm jou dimanch lan, tou fè semèn nan mwen travay menm jou dimanch lan se pou pa gen toujou. Mwen se pa Ki jou w ap gen tan pou mwen? Ah, ou nan biwo, m ta pral pase kote w la kòm ou nan biwo, nou ka wè kòman Sony ye. Wè, wè. Ka fè m bagay sa. Sa vle di la. Wi, madam. Ji a te sòti avè l la, pote l pou mwen. Ki ji, madam? Kòman ki ji a? Ou wè pwoblèm nan? Ki ji? Ji sa w fèk pran la, ji sa ou fèk pran la. M di m pa gen kontwòl ou nan kay la. Sa k ap pase, Tchouka? M jete l wi, madam. Kòman w jete l la? M panse w p ap bwè l ankò, m jete l. Kòman m p ap bwè l la? M jwenn lajan atè, Tchouka. M pa gen tan menm pou m dòmi non, Tchouka, pou m fè kòb. M pa konprann. Eskize m madam paske m jete. Men, an kwè nan nebèl li toujou pran yo, l mete yo. Mete l nan nebèl la, li al pran l nan nebèl la. Ou mèt al pran l pou mwen. Tchouka, sa w fè a ji a? M jete l madam. Jete l. Cheri, m tou, sa w konprann de sa? Sa w konprann ou menm, paske mwen menm chak jou m di w m pa bezwen Tchouka nan kay la. Sa w panse tou? Enben al gade kote ji a tonbe a non. Ou pral gaye cheri. Cheri, ou konnen m gen anpil bagay pou mwen fè. Afè Tchouka w la, m pa ladan l ansanm avè w tande. Chak jou Tchouka vini avèk yon kwento, chak jou yon lòt bagay. Jodi a e youn, demen si Dye vle se yon lòt. Tchouka, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Ou pa ka travay ankò? Madanm, bon. Ou pa bezwen travay la, se sa m mande w. Paske m wè lè w fin a rès manje yo, ou toujou di m jete yo, sa fè m jete ji a, madanm. M konn tou jete rès ji tou. Ou te peye mwa sa deja? Ou peye mwa sa? M poko peye non. Hein? M poko gen tan cheri. M ap fè sa pita. Gade, ban m al dèyè. M panse l ta enpòtan ou te ka tou ba l ti sa w ba li a. Genlè pwoblèm kòb la se pa gen. Cheri, konsa w lage bagay moun yo. M mèt ale, madanm. Antouka, m poko fini avè w. Veso m ap lave. Veso w ap lave, nan veso sa yo toujou? Gen lòt bagay la pou l ta tou. L ap siyen kounye a oswa l ta siyen pita? L ap siyen pita, cheri. M poko gen tan pou bagay sa. E ou k vle peye Tchouka kounye a? Demen si Dye vle m t ap peye. Non, nou ka reponn kòm nou. Tchouka, konbyen kòb yo peye w isi a? Ha? Madanm nan, Pale non. Madanm nan te di l t ap met yon monnen sou li, li pa janm mete l. Ou mèt ba l 200 dola cheri, se 10 200 m konn ba li, ou mèt ba l 200 dola. E sèlman, ou sa di w, li mete yon bagay sou kòb la. Wi, mesye. Ti pwoblèm sa yo, m ta renmen ou rezoud, Tchouka. Wi, mesye. Jan de mouvman sa yo, non, non, nou pa ladan yo. Ou di moun ap vini, epi kounye a m pa konprann ou. Lontan w te nòmal, m pa konprann kounye a w kòmanse an detay nèt. Cheri, si m te chanje m ba li nan pèso, m ba li nan dola deja. Se pa gen nèg wi, avè mwen nèg li a te ba l 10 dola. Mwen di nèg cheri, mwen ki bay nèg la. Ou panse lè m ta vin la m ta jwenn yon moun la, ou panse, men pita w a fè m fè, non, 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 fò m, pita fè m sonje pou ka siyen, ok? Wi, mesye Sony. E mete. Mèt ale, madanm. Mèt ale. Non, pa ale, ret la. Cheri, mwen sa travay. Pa di m sa. Mwen sa m di w la, donk l ap travay avè nou lontan. Mwen m redo sa ankò. Cheri, pa di m renmen ti bout. Bon. Ou tande kòman ou chanje sa? Non, ann pale. Si m di w ke gon jan n ap. Pa di m renmen ti bout. Sa Tchouka fè m byen. Avan yo wè Tchouka fè w manje, manje a sale, lè l pa fè l sale l met twòp lwil, kounye a menm mouji m ap bay Tchouka manje a l ap jete. Alò, nou te kòmanse pa pasyans avè l, n ap kontinye pa pasyans. On bebe? Sa. Ah, eskize m. Men la bon non, mwen pou te di m on bebe l ye cheri. Non, kounye a e li k bebe pa mwen. W pa bezwen e li k bebe, rele Tchouka wi paske li ti on bebe l ye. Cheri, sa w ap di m nan pa enterese m tande. Ou toujou pale a mesye sa deja, pa vre? E Men twa moun te pase pran yo. Jessica, José Manuel, Daniel. Daniel. Oh. Men, m pa wè Daniel tèlman kalifye. Bonswa Claude Daniel, chéri. Poukisa w poze kesyon sa? Paske premye mwa, bon, m wè, li pa tèmine etid la, se klè. Donk, sa se youn, donk, nou pa ka. Èske ou panse ke, bon, fò m ta fè yon ti entèvyou ansanm avè l, ansanm avè l pou m ta konn kòman sa ye. Paske m pa, paske pafwa lè nou pran moun yo ki pa tèmine epi ki pa aprann anyen konsa, donk yo resevwa kliyan yo mal, yo pale mal ansanm avèk kliyan, donk nou gen yon klas de moun, menm nan pitye nou oblije pa ka pran yo. M kontwole ankò mwen. Sorry la baby. M gen travay pou li dakò? Aprè, sot pa m avè w, ok? Donk, m panse w di w rele yo, rele yo 3 deja? Non, m rele yon sèl. Rele yon sèl? M ap rele lòt. Men, rele lòt yo, m panse nan entèvyou yo, donk m ap la ansanm avè w, m ap poze w kèlke kesyon, donk pou m konn kòman sa fèt. Lè m fini m ap rele cheri paske an al manje pou m ka fè. Wi, m pral manje, ban m mete bay sa mete la. Silvouplè, ou pa konn kote kèk famasi ye lè m ka achte yon konprime tèt mwen ap fè m mal? Wè byen e bon e byen di w esplike pou m kwè e plis sou lari konsa pou m ka men pou anndan la non. Ok mèsi. Ou ka fè m gade nimewo telefòn ou silvouplè, sa pap deranje w? Se pa mennaj Tchouka sa? Hey! Kiyès sa? Antre non! Oh! Sa k ap fèt la? Chita monchè. Se. Ay! Kòman ti ye? Sa k regle? Trè byen papa, ou konnen nou la. W ap fè konnen wi papa. Ou konnen nèg gen kòb. Kòman sa ye papa? Sa k regle? Kòman bagay ye? Ou konnen papa men n ap brase. Yo sanble gen lontan w frape la menm. Sa pa klaksone anba lontan, mwen kite machin nan anba. Pa fòt mwen non. Mwen fè ti moute la, sa k pase? Pa gen kouran, sa di chay. Ou oblije, ou pa jan fanmi an ye. Chè, jan w te konnen an, tout bagay anfòm. Men madanm nan sèlman pa gen tan. Bon, pa konn di w non, papa. Papa, lè w tonbe nan tripotay non, vre. Chè, men eseye wi. Antre sa papa. Mèt di li. Chè, se yon bagay lè w ba w ki la w ap fache. Alo Bonswa Silvouplè m ka pale avèk Nesly? Ou pa wè kiyès? Ah se ti dam nan ki te wè w kanpe nan zòn lakay ou an epi l te jwenn ou te mande w enfòmasyon. Mwen bay mwen lakay ou kole. Fok fache non. Non men pale fò fò m rekonèt ou nan travay ou menm men dim sa ki. Ti dam se te kòman l rele ankò? Sa m ka di ti dam k ap travay lakay ou. Kòman l rele ankò? Tchouka, Tchouka. Tchouka men mwen sa anfòm wi papa. An e sa w t ap di a? Gen vyann. Sa w kwè Satan gen dwa nan tèt ou wi. Men. Sa w. man. Fè m fè yon zen a fanm nan, man. Ou pa janm pran son regrèt nan zen. Sa konnen m gen madanm, gen bagay m pa vle di toutan sa. Sa k pase? Kote w wè manzè? M di w manzè anfòm, man. De kwa m di w? Oh, se pou sa manzè pa madanm. E sa ou konnen? Fè vagabon, hein? Non, fè vagabon, non, men, m di w verite a, fò w bay verite a. Bon, gen de verite ou oblije kache. E pa tout verite. Ou menm lè w tande di verite fò w bay, gen verite ou oblije se nan pa kabann. Manzè pa gen anyen nan chimen non. Chè, m pa ka di w anyen, men m pa gen tan. Manzè anfòm. Epi manzè gen anpil tan avè nou ap travay. Aha! Se yon timoun li ye. Ou wè l konsa plen konsa, yon timoun li ye papa. Manzè pa konn sot nan lari al pase ak kote l vle? Non, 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 li pa konn. Kilè sa, m tande madanm mwen k ap di konsa ke gen yon ti patnè k ap monte desann lakay. M te fè yon pil pale anpil de bagay sa. Mwen menm, yon ti patnè. Ti dam ou te bay nimewo telefòn ou wi. Ah se sa mwen di kòman ou ye ou kòman mennaj ou ye? Byen pase byen tou ou anfòm? Ah ok Banm di w M bezwen wè w, m ka fon ti pale ansanm avè w, m pa konn kilè w ap disponib pou nou ka fon ti pale, pou nou ka, m ka envite w yon kote, nou fon ti chita, pou nou fon ti pale, silvouplè. Ah byen ok. Sa se nimewo telefòn mwen, kenpòt lè w disponib, ou ka fè m konnen. Ou pa bezwen deranje w tou. Tout bagay ap sou kont mwen sèlman sòti fon ti pale ansanm avè m sèlman. Anben ok dakò mèsi bye. Manzè pa madanm mwen. Monchè pa gen ou pa alèz avèl. Bon, pa tèlman non paske ou konnen gen de moun ou jan ou pa ka zanmi yo. Lè moun ap travay lakay ou, ou ka konn kòman bagay la ye. Donk, gon fason dwe ye avèk moun nan. E si m al antre sou li, m pa bezwen di w madanm mwen ap kraze kay la, e madanm mwen ap foute deyò. An ale sa ki bon monchè. Ou konnen, ou konnen sa k pase la. Mwa pa sote di m, tann nan mwa sa. Paske tout bagay ok. Monchè men, gon ti kòb la menm. Gen yon bagay m te pral fè. M pa konnen èske se pral fè a ki pi enpòtan. Bon monchè e pa son bagay m pral fè non, mwen konnen m gon randevou donk se chak 15 è m oblije pral met kòb la bank. Oh e pa gen pwoblèm. E kòman w vle l an ameriken oubyen an pèso? Ah yo bèl nan men w kounye a. Ah vrèman non avant. Ah yo bèl. M di Bondye mèsi donk. Tout bagay ok. Kòman w pran l? An ameriken ou an pèso? Bon, nenpòt jan w ban mwen l, m panse ke bon, m pa ko gen nan pèso la, mwen la. Non, m gen pèso la. Ou mèt ban mwen l an ameriken, ou mèt ban mwen l an ameriken. M ap chanje li. Ay m gen, men si w kwè m ta ameriken. E, ou ka rann mwen sèvis? Hein? Se fò w soti pou rete kè m. Non, monchè. Ki sèvis ankò la pou mwen? Sa yon sòt. Ok, sa vin. Bay ti dam nan la. Ba li l pou? Mwen di nou byen. Ah, monchè, ah wi. Se Fanfan, si w bezwen m rele nan telefòn, w a vin al lakay la kote mwen. Ah! Non, trayi, trayi frè w. Non, si w bezwen m mèt rele m. Men w pa vin al lakay la, monchè, ou konnen e kòb la m bezwen la. Anvan de sa, dezyèm, lòt fwa lè m ap ba w sa k manke a, m ap rele w. Kote lakay? M gen gaz nan machin nan, m pa konn kote. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. N ap wè. Nenpòt sa w bezwen, nenpòt sa k gen, n ap rele m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa pa ye la. Jan m wè ti dam sa anfòm nan. M pral lakay li toutswit. M dèm pou sa m fè wi. Lè m prale m pap di l. On fason pou m ka pale a ti dam nan. Pou m ka pran nimewo ti dam nan. Ou wè non. Wi. M ap fon sòti wi. La m gen machin nan m pral lave. M ap vini.